Kounye a m te vle pale de baptism. Lè misyonè yo te envite m pou m batize, avan m pa t konnen si m te vle fè sa, poukisa m konnen lè ou fè sa, e yon gwo bagay. Poukisa li moutre Bondye ou ap fè tout bagay sa k li vle w fè. Men, li konnen ou p ap fè tout bagay nèt. Ap gen tan lè ou pa, m pa konnen, ou just fè yon bagay mal, men gen yon bagay yo rele repentance. Ou ka, lè ou fè yon bagay mal, ou ka mande Bondye padon, kounye a l ap ba ou padon sa. Kounye a, lè m te batize, m konnen m te fè sa Bondye te vle m fè, pou sa li, m te pran, m te wè egzanp, m t ap follow egzanp Jezi, ki te pitit gason li. Kounye a, lè nou fè tout bagay ki Jezi te fè, nou ka viv avèk Bondye, avèk Jezi ankò, avèk nou ka gen fanmi nou avèk nou. Men, m konnen e menm bagay avèk ou, avèk ou menm. Lè w batize, ou fè yon gwo travay. Men, e pa sa sèlman pou w fè, pou w toujou obeyi kòmandman, pou swiv Bondye, pou ede moun al legliz, gen anpil bagay pou fè. Men li bon, e pa sèlman pou Bondye, men li pou ou menm tou. Kounye a, lè ou kòmanse fè bagay sa yo, w ap wè kijan Bondye renmen w, avèk konnen li gen yon plan pou ou.